Zanmi oditè, oditris e chanèl Twoup Pè Charitab, bonjou, bonswa. E sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi an mwen pran inisyativ mwen pou m kapab e pote yon bòn nouvèl pou nou. E se yon nouvèl de prekosyon avèk jan ke n ap konpòte. Jis avan, m ap mande nou, si ou menm ou poko te abòne avèk chanèl Twoup Pè Charitab la, n ap mande w pou kapab fè sa. W ap annik ekri Twoup Pè Charitab Dekole an kreyòl, epi w ap abòne oubyen w ap subscribe, epi konsa, w ap j'aime ni, epi w ap ede nou pataje videyo a pou vin kapab devni manm Twoup Pè Charitab. Se konsa w a dèvè videyo nou lage, epi w ap ka genyen l. Men pa bliye fòk ou peze e ti klòch, w ap ti klòch e notifikasyon an, retire l sou 1, mete l sou tout. Ok? Lè sa a, w ap ka jwenn tout enfòmasyon ke nou lage sou chanèl Twoup Pè Charitab. Mesye dam, jodi a mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Jodi a nou konnen se Jodi a se dènye jou, dènye jou e 2020 an. Sa se dènye jou 2020 an. E avan ke nou pran e 2021. Mezanmi nou remake nou te pran 6 mwa peyi lòk. Kounye a la apre 6 mwa peyi lòk, pitit sòyèt yo pa ka viv byen, nou pa ka al lekòl. Kounye a la nou vini avèk yon, nou vin gen yon sa k rele yon terib kidnaping kote y ap tire anpil moun. Nou pa konn nan kisa pou nou kwè. Nou pa ka kwè nan gouvènman, nou pa ka kwè nan opozisyon. Nou pa ka kwè nan sektè boujwa. Men sèlman nou konnen Bondye k ap veye nou, k ap pri, k ap ede nou, k ap pwoteje nou menm pèp ayisyen, sitou nou menm ki twouve nou nan klas mwayèn nan. Jodi an, kisa m vle di nou? Mesye dam yo vire kidnaping nan nan lòt fas. Yo pran lòt faz avèk kidnaping nan. Kisa yo fè? Mesye dam yo chwazi kounye a la yo pa fè kidnaping nan jan nou te panse a. Kidnaping sa y ap fè aktyèlman rele kidnaping antèn. Kidnaping antèn nan, sa vle di se menm moun lakay ou, se menm moun lakay ou ki itilize kidnaping sa. Ou konprann? Se yo ki fè kidnaping sa avèk ou. Kòman yo fè l? Yo pa fè l tankou mesye yo fè kidnaping kote ke yo rantre avè w, y ay mete w yon kote, yo rele, fè w rele paran w pou yo mande w ranson. Men kisa yo fè? Yo chèche konnen ki aktivite w ap fè nòmalman, epi yo chèche konnen telefòn ou, wè nòmalman la se zanmi w ki fè l. Se zanmi w ki fè l, se yon moun ki rekonèt ou fè e byen, ki konn telefòn ou, se li ki fè l. Ebyen pandan ke li rekonèt telefòn ou, li pase pa yon lòt zanmi l ki se kòlèg li nan domèn nan, li bay nimewo telefòn ou, li fè l rele w an dirèk. Lè l rele w, moun nan pale avè w, li di w èske w konnen moun sa a? Ou di non. Li di enben mwen rekonèt ou, ou rele tèl moun tèl moun, ou nan tèl aktivite, ou sinon ou sot travay, ou sinon li veye w selon sa w sot fè a, li di men tèl kote w sòti, men sa w sot fè, men sa w sot fè aktyèlman la. E nòmalman, yo peye 50 000 dola oubyen 100 000 dola pou n tiye w. Nou mennen ankèt nan zòn kote w ye, yo di nou ke ou menm se yon bòn moun ou ye osinon yon bon moun ou ye, nou pa ka detwi w konsa. Non, nou pa ka detwi w konsa. E ou menm kounye a la, pliske nou vini nou di w sa, e kisa w ap fè? Pliske moun nan ban nou 50 000 dola pou nou tiye w, nou pa chwazi tiye w, kòb la lan men nou, e kisa w ap fè? Kounye a ou menm k ap fè tèt cho, ou pa konn kisa pou fè. Konsa, moun sa yo pral ba w yon nimewo telefòn. Y ap ba w yon nimewo telefòn pou kapab mete kòb sa w ap pral ba yo a sou MonCash osinon y ap ba w yon nimewo kont bank pou kapab depoze kòb sa pou yo. Pa pran nan chowòf sa yo tande, pa pran nan yo. M ap di nou byen se nou menm pou ki veye tèt pa nou. E si nou ta kwaze yon moun avèk yon moun ap fè sa, ap fè yon lòt moun sa, fè lapolis konn sa. Fè lapolis konn sa pou bagay sa fini nan peyi a. Nou pa ka aksepte. Se yon kesyon kidnaping ap fèt lakay nou, nou pa janm pale. Bagay la ap fèt devan nou la, nou pa janm pale, se sa k fè kidnaping pran chè andan peyi a. Se nan kesyon e sere pou moun sa, sere pou pitit ou, pou frè w, pou sè w dèyè maten, se menm moun sa yo ki pral fè w kriye a. Sere pou kouzen w dèyè maten, se yo k ap fè w kriye a. Ebyen jodi an, mwen te pote ti bout videyo sa pou nou. Se pou m ka demontre nou ki kote nou pran nan peyi a. Ebyen, jodi an, Twoup Pè Charitab Dekole di nou, pran prekosyon. Konn ak ki zanmi n ap fonksyone.